agronome du ministère de l'Agriculture et du ministère des Travaux Publics, mesdames, messieurs de la presse parlée, écrite, télévisée et en ligne, Gran Basinwa, Gran Basinwaz, Pèchwa, Pèchwaz, Fòdofinwa, Fòdofinwaz, Nòdezyèn, Nòdezyen, chè konsitwayen ayisyen frè m ak sè m yo k ap viv nan dyaspora a. Anvan m kòmanse diskou jodi a, ki s on jou memorab pou mwen pèsonèlman e pou tout pèp ayisyen an, m ap raple patizan m yo, senpatizan m yo, tout moun ki renmen m yo, m ap di nou, lè nou te pran desizyon vote pou mwen, pou m te vin prezidan, gen moun ki pa t vote pou mwen. Sa vle di yo te vote pou lòt kandida. Jodi a, m se prezidan ni nou menm, e m se prezidan ni moun ki pa t vote pou mwen yo tou. Sa vle di m se prezidan tout Ayisyen. E m pwofite okazyon an pou m di ke chwa nou te fè de mwen an, pou m te respekte pawòl mwen, angajman m, pwomès ke m te fè nou an, chwa sa ap fini 7 fevriye 2022, apre sa m pa kandida ankò. Mwen vle pou tout moun konn sa. Se yon chwa ke nou te fè, e m panse, m pa kandida pou kisa, se pou m di nou ke sou konstitisyon nou te fè chwa pou m te prezidan an, se sou li m ap kite pouvwa a. Paske konstitisyon sa a di yon prezidan dwe pran yon manda. E m ap di l, se pa konnen m konnen travay m ap fè yo. M te gen dwa deside, menm jan avèk anpil moun k ap di l, te di pèp la, konstitisyon sa k pral fèt la, m vle benefisye de li pou m kandida, men m di nou jodi a non, mwen se prezidan ki respekte lalwa, m se prezidan ki respekte peyi m, konstitisyon 1987 la, se sou li m te prezidan, se sou li m ap kite pouvwa a, e l pa ban m dwa pou m kandida ankò. Men m pwofite okazyon an tou pou m di tout moun ke konstitisyon sa a m te prezidan sou li a, peyi a engouvènab avèk li. Sa vle di ou menm pèp la, si nou vle chanje peyi a tout bon vre, se pou n chanje konstitisyon sa a. 27 jen 2021, se pou nou tout al vote pou n di non a konstitisyon sa a. Kon konstitisyon ki se yon pak de kòripsyon ant yon gwoup nèg nan peyi a ki deside Ayiti se pou yo l ye. Se pou n di non. Menm jan mwen m di non an, m kanpe m di non paske se pouvwa w ban m pou m gen dwa pou m di non sa a. Non a pak de kòripsyon sa a. Non a konstitisyon sa a k pran on gwoup nèg ki konprann ke peyi a se pou yo l ye, mèt peyi a se pèp ayisyen an. M kwè ke l klè pou tout moun jodi a, on moun ki pa vle, se pou al vote pou di non. Men on moun ki pa vle, se pa nan mikwo pou vin di non an, se pou al di non nan in yo, nan kote ke pèp la mete, paske se sa ki demokrasi, demokrasi se kapasite pou genyen pou di wi ou vle oubyen non ou pa vle. E sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, opòtinite ke moman sa a ofri m, fen 50yèm lejislati a, nou konnen l byen, 50yèm lejislati a ki fini dezyèm lendi janvye 2020 an, jodi a gon fenèt dopòtinite, paske opòtinite sa a te nan men frè m yo, sè m yo, ki te senatè, ki te depite. Mwen menm kòm prezidan, mwen te mete plis pase 100 milyon goud nan bidjè pou palman an, pou te chanje konstitisyon an, pou te amande konstitisyon an. Kòb la depanse, li pa fèt. Jodi a m pran desizyon, kòb ap depanse pou l fèt. E se sa nou di. Premye me 2021 sa a, se yon premye me trè espesyal. Gouvènman an chwazi premye me sa a pou l inogire kokennchenn reyalizasyon sa a, ki se baraj Maryon. Pou anpil moun se yon rèv, paske dènye fwa peyi a te gen yon baraj ki te konstwi ak rezèvwa, se sou lokipasyon amerikèn. Li te kòmanse nan lane 1930 sou prezidan Vincent. E li te inogire nan lane 1971 sou prezidan Jean-Claude Duvalier. Sa vle di baraj irigasyon, baraj sa a, idwoelektrik sa a ki gen rezèvwa sou li a, li pase prezidan Vincent de 1930 a 1941, prezidan Élie Lescot de 1941 a 1946, prezidan Dumarsais Estimé de 1946 a 1950, prezidan Paul Eugène Magloire de 1950 a 1956, prezidan François Duvalier de 1957 a 1971, e l vin inogire sou prezidan Jean-Claude Duvalier. Se pou m di nou ke rapèl sa yo m fè l, se pou m fè nou konnen baraj sa a, li te pran 41 lane. 41 lane pou l te konstwi. Lè m te pran desizyon pou m kòmanse konstwi baraj sa a, baraj Maryon an, mwen te konsilte anpil gwo ekspè, ekspè ayisyen tankou etranje. Yo te di m m ap bezwen 70 milyon dola pou m konstwi baraj sa a, e konstriksyon an ap pran 15 an pou l fini. Ebyen, baraj sa n ap gade la a koute Leta ayisyen anviwon 10 milyon dola ameriken e nou pran 3 lane sèlman. Men pa bliye, 3 lane kote ouvriye yo, enjenyè yo, operatè yo, kontremèt yo, tout moun sa yo te travay 24 è sou 24. Sa vle di se pa 3 zan nòmal, 3 zan kote moun travay 8 èdtan pa jou, e yo travay 5 jou pa semèn. Se 3 zan kote yo travay 7 jou pa semèn e 24 è sou 24. M pwofite okazyon an pou m remèsye fanmi moun sa yo, teknisyen yo, tout ouvriye, bòs mason, tout moun mannèv ki travay pou reyalize gwo zèv sa a. Mwen konnen pou reyalizasyon baraj sa a, gen plizyè fanmi ki viv de ti moso tè yo inonde yo. Paske fò n pa bliye, kokenn chenn travay sa a, li fèt pou nou wè lak sa a. Tè sa yo se jaden ki te gen sou yo. Men pou nou te pran 100 kawo tè sa yo, pou nou te inonde yo, nou te pran yo, paske nou konnen 100 kawo tè sa a, li pral wouze 20 000 kawo tè. Sa vle di 10 000 kawo nan premye tan e 10 000 kawo nan dezyèm tan. Paske lè nou konekte baraj sa a ak lòt rezèvwa nou pral konstwi sou rivyè Tèrye Wouj, sou rivyè Twou di Nò, nou pral ka wouze yon total de 20 000 ekta tè. Sa vle di, ann fè yon kalkil, 20 000 ekta tè, ann ta di gen 6 moun ki travay sou chak ekta tè. 20 000 miltipliye pa 6, sa ba w 120 000 anplwa dirèk ki pral kreye nan zòn nan. Men pa bliye, sonje m toujou di nou sa, jan Maryon ye kounya, l ap ka wouze 10 000 ekta tè nan komin Gran Basen, Fò Libète ak Tèrye Wouj. Nan dezyèm tan, li pral wouze tè nan komin Karakòl, nan komin Twou di Nò ak nan komin Limonad. Men pa bliye, se pa Maryon sèlman n ap konstwi. Sistèm baraj Latani an, ki te konstwi depi nan lane 1956 sou prezidan Magloire, li pa t fonksyone depi 1981. Sa vle di l gen 40 an depi l pa fonksyone. Enjenyè kiben yo ak enjenyè ayisyen yo ki konstwi baraj Maryon an, se yo menm k ap konstwi baraj Latani a. M vle pale baraj ki sou Grann Rivyè di Nò a. Baraj sa a, li menm, li kòmanse nan mwa jiyè 2020 an. Li, jan yo di mwen, si pa gen kontraryete, l ap fini nan mwa jiyè k ap vini la a, e li pral kapab wouze 4000 ekta tè. Pou baraj k ap konstwi sou rivyè Masak la. Baraj sa a, li pral ka irige 2500 ekta tè nan Ba Maribawo e jan nou tande teknisyen yo, enjenyè yo di an tou, baraj sa ap fini nan mwa septanm k ap vini la a si pa gen gwo kontraryete. Kidonk, nou te ban m pouvwa. Nou te ban m pouvwa pou m travay. E se travay m ap travay. Paske m pa konn fè lòt bagay ankò ke travay. Se pou sa nou te ban m pouvwa. Prezidan yo k ap vin apre m nan ap vin jwenn baraj sa yo deja konstwi. An nou mete tèt nou ansanm pou pèp ayisyen nou di nou renmen an. M vle pale avèk tout frè m sè m ki nan politik yo. An nou met tèt nou ansanm paske nou di nou renmen pèp ayisyen. An nou met tèt nou ansanm pou pèp sa a, pou nou kapab kontinye travay pou pwojè sa yo rive nan bout yo. M vle pale pwojè k ap konstwi sou rivyè Latanri, sou Grand Riviè di Nò, m vle pale de baraj Latanri, e pwojè k ap konstwi sou rivyè Masak, m vle pale de baraj k ap konstwi pou wouze plèn ba Maribawo. Mwen konnen ke nou konnen deja lajan ki konstwi baraj sa a, li soti nan trezò piblik la. Kidonk se lajan taks ak enpo ayisyen konsekan e onèt ke peyi a kolekte atravè DGI ak ladwàn ki fè gwo zèv sa a nou wè a, li konstwi. Nou dwe fyè de gwo reyalizasyon sa a. Baraj la pa pwopriyete prive Prezidan Jovenel Moïse. Li pa pou fanatik Prezidan Jovenel Moïse sèlman tou. Li pou tout Ayisyen k ap viv nan rejyon Nòdès ak Nò peyi a. Ke se moun ki renmen Prezidan Jovenel, ke se moun ki pa renmen Prezidan Jovenel. Menm jan solèy la leve pou tout moun. Solèy la li pa leve pou yon gwoup moun pou l pa klere je tout moun. Se menm jan baraj Maryon sa a pral sèvi. Ke moun ki pou prezidan, ke moun ki pa pou li. Ke moun ki di fò peyi a. Bon, baraj la pou yo tou. Pou baraj la pwodui manje pou yo manje. Paske m konnen yo renmen manje bon ti manje òganik. Baraj sa a pral pwodui bon ti manje pou yo manje. Baraj Maryon sa a senbolize anpil bagay pou administrasyon m nan e pou mwen pèsonèlman. Li senbolize vizyon m kòm chèf leta peyi a ki te pwomèt pèp la pou l met manje nan asyèt li e mete lajan nan pòch li. Lè m t ap di sa nan kanpay, anpil moun pa t konprann. Jodi a, mwen kontan e mwen fyè pou m di popilasyon Gran Basen, Terye Wouj, Pèch, Akil Samdi, Malfeti, Fò Libète elatriye, mwen respekte pwomès mwen, mwen respekte angajman m, mwen respekte pwomès mwen te fè yo pou m ba yo dlo pou wouze jaden yo, pou yo fè manje pou mete nan asyèt yo, epi devlope agrikilti pou fè lajan rantre nan pòch yo. Moun Malfeti, m sonje nan kanpay la, gon dam ki te bay tèt li non, l te di l se madan Jovenel. M konnen w la, m ansanm avèk nou. Men m sonje moun Malfeti yo, m te di nou, si nou vote m nou ban m pouvwa a, Rivyè Maryon p ap ka vin inonde nou ankò. Jodi a, moun Malfeti ap sispann dòmi sou tab lè Maryon desann. Moun Malfeti ap sispann pran do kay lè Maryon desann. Baraj Maryon senbolize viktwa volonte politik yon ekip. Se pa volonte politik pa m sèlman. Lè yon ekip gen volonte politik, lè nou travay ansanm, men ki mirak nou ka fè. Malgre barikad, malgre tout kraze brize ki te drese sou chimen nou pou n pa t reyalize rèv sa a, nou pa t febli. Nou pa t fè bak, nou kenbe fèm. Paske volonte nou ak konviksyon nou pou n sèvi pèp la te pi fò pase obstak sa yo. Baraj Maryon senbolize bon rezilta kowoperasyon peyi Kiba ak peyi Dayiti. Lè mwen te rankontre prezidan kiben an, Miguel Diaz-Canel, li te di m, Prezidan, pou jan m wè w pale m de baraj sa a, m ap voye meyè enjenyè kiben mwen genyen Kiba pou vin ba w kout men. Li kenbe pawòl li. E nou gen avèk pou pi bon enjenyè kiben ak jenn enjenyè ayisyen yo, jenn enjenyè sa yo ki reyalize mèvèy sa a. Jodi a, rezilta yo, yo la, nou wè yo ak zye nou, n ap gade yo, n ap viv yo. Sa montre lè gen respè youn pou lòt. Nan yon kowoperasyon, rezilta yo ap dire pou lontan e y ap pwofite pou de peyi yo. Nan kowoperasyon sa a, nou te mande sa, poukisa se paske nou konnen sa se li menm k ap bon pou peyi a. Nou te mande sa nou bezwen e peyi Kiba te ban nou l. Mwen regrèt ke restriksyon sanitè kovid 19 la anpeche Prezidan Miguel Diaz asiste seremoni inogirasyon sa a avèk pèp ayisyen an. Men nan non pèp ayisyen an, mwen di l mèsi e m ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou li ak tout pèp kiben an. E m ap mande nou tou pou nou bat yon gwo gwo bravo pou enjenyè kiben ak ayisyen yo ki te met tèt ansanm pou reyalize rèv sa a. Ouvriye yo, operatè yo, bat bravo pou yo. Gran Basen, moun Opèch ki te kanpe, ki jodi a rèv sa a vin yon reyalite, m di nou mèsi. Baraj Maryon senbolize tou rezilta batay n ap mennen pou nou metrize ak jere dlo lapli ak dlo rivyè nou yo k ap pral tonbe nan lanmè chak ane. Se 40 milya mèt kib dlo k al tonbe nan lanmè. Lè se pa inondasyon ki devaste rekòt nou yo, se sechrès ki boule yo. Kidonk, konstriksyon baraj Maryon se yonn nan pi gwo desizyon administrasyon m nan pran pou pwoteje basen idwografik yo, paske gen 42 lòt rivyè ki makònen kòn lonbrit yo ak rivyè Maryon. Fò n pa bliye, rivyè Maryon soti nan komin Valyè. Sa vle di, lè nou pran basen idwografik sa a anlè a, m wè minis agrikilti a sot pale basen idwografik Maryon an sèlman. Men kounye a m ta renmen pale nou de tout gwo basen idwografik Nò a ki reprezante 1 vennsetyèm nan tèritwa nasyonal la. Sa vle di, s on basen idwografik ki mezire 1000 kilomèt kare kote li soti depi Montòganize, li pase pran tout zòn Valyè, li pase pran Karis, li pase pran Gwos Wòch, li pran Dipiti, Sent Sizàn, l al pran Grann Rivyè di Nò, monte nan tout zòn Sitadèl, li janbe l ale sou Pò Mago, tout zòn sa a, l al mouri nan Pòdepè, nan yon lokalite k rele Balade. Byon, se la mòn sa a fini, mòn sa a nou wè kote rivyè sa a soti a. E se sa jodi a, nou di ke si nou vle retounen mete manje nan asyèt moun yo, fò nou pran konsiderasyon. M remèsye piblikman premyè dam nan pou gwo pwojè sa a ke l met sou pye zafè kafe a. Zafè kafe ke l ap plante nan anpil mòn nan peyi a. M kwè ke prezidan k ap vini an, l ap gen pou kontinye avèk travay sa yo. Dayè, sonje sa m te toujou di nou. Mwen di nou ke nou te ban m pouvwa, nou pa t ban m pouvwa pou m goumen ak moun. Nou te ban m pouvwa pou m goumen ak mizè, pou m goumen ak soudevlopman. Nou menm, nan pi wo nivo Leta, nou konprann trè byen ke dlo, dlo de sifas, se yon pwodui ra. presye e ki enpòtan anpil. Se pou sa nou vini avèk Enstiti Nasyonal Resous Idrik, ki se yon gwo zouti k ap pral travay avèk DINEPA e tout lòt aktè ki nan kesyon jesyon dlo pou vin avèk meyè solisyon nan zafè jesyon dlo rivyè, dlo lapli elatriye. Li klè ke peyi a gen yon gwo feblès nan kesyon bay moun dlo pou bwè. Nan fason pou n trete dlo moun fin itilize, sa yo rele dlo ize yo, jesyon dlo lapli ak dlo rivyè. Pwoblèm sa yo pa sèlman egziste ann Ayiti, nou jwenn yo tou nan peyi devlope yo. Jodi a, nou pa kontwole espas iben nou yo. Sa lakoz pwoblèm sa yo vin pi rèd paske egzòd riral la vin egzèse gwo presyon sou enfrastrikti nou yo ki deja pa t twò solid. Konsa, anviwònman nou an vin pi degrade. Itilizasyon dlo ki nan nap freyatik nou yo pa t dwe premye chwa nou. Nap freyatik nou yo te dwe konsidere kòm rezèv dlo lè rivyè nou yo manke dlo. Men malerezman, nou chwazi solisyon ki pi fasil la, ki pi katastwofik la tou. Mwen menm, lè nou wè mwen foure pwi pou m mete ponp solè yo, nou swiv se kote k pa gen rivyè. Men kote ki gen rivyè yo, nou mete ponp solè yo sou rivyè yo. Pa egzanp, sou flèv Twa Rivyè, m wè zanmi m yo nan Nòdwès la a k ap gade m, yo wè ke nou mete ponp solè nan zòn Polen Lakòn, nan zòn Obè, nan zòn Andwo, e n ap kontinye mete ponp solè sou tout vale Twa Rivyè a pou nou rive jis nan zòn Davi, nan zòn Grepen, pou nou wouze tè yo apati de gran de flèv Twa Rivyè, n ap wouze yo avèk solèy la, paske se sa n te di, tè yo, rivyè yo, solèy la, ak moun yo, fò nou mete yo ansanm pou nou met manje nan asyèt ou ak lajan nan pòch ou. Nou gen 284 rivyè nan peyi a. Men se sèlman 2 rivyè ki gen rezèvwa sou yo. Nan 284 rivyè. 2 rivyè sa yo, se flèv Latibonit ki gen baraj Pelik sou li. E dezyèm rivyè a se rivyè Maryon ki genyen yon baraj ak rezèvwa sou li. 2 grenn rivyè sèlman. Youn ki te fèt an 1930, lòt la fèt an 2021. Sa vle di, se yon obligasyon pou prezidan k ap vini an. E m te di li, m di mwen menm kòm prezidan peyi a, m pa gen kandida, men kòm Jovenel Moïse, mwen gen kandida. Paske prezidan k ap vini an, fò l kontinye fè travay m ap fè yo. Se kandida pa m nan sa. M voye nouvèl la, m konn anpil moun nou pral pale. Jovenel Moïse gen kandida, prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Paske Jovenel Moïse, moun ki pral kontinye fè travay li a, se moun sa ki kandida Jovenel Moïse. Paske travay pa m, se mete kouran nan peyi a. Travay pa m, se konstwi baraj irigasyon ak rezèvwa sou li nan peyi a. Travay pa m, se konstwi wout nan peyi a pou n konekte zòn de pwodiksyon yo ak zòn de konsomasyon yo. Se sa k travay mwen. On moun ki deside vin dirije peyi sa a, se yon obligasyon li ye pou ou pou kontinye travay sa yo, paske si nou bezwen yon peyi meyè nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an, nan 50 an, nan 100 an k ap vini, se kounye a pou nou kòmanse avèk travay engra sa yo. Travay ke nou p ap wè rezilta yo touswit. Se de travo k ap mande tan pou nou wè rezilta yo. Mwen vle pwofite okazyon sa a pou m fè yon ti presizyon pou tout moun k ap tande m la. Baraj Pelig ak baraj Maryon an pa gen menm objektif premye. Sa vle di, gen anpil bagay ou jwenn nan baraj Pelig, w ap jwenn li nan baraj Maryon. Men sonje, objektif premye baraj Pelig, se te pou l te pwodui elektrisite. E objektif premye baraj Maryon, se pou l wouze tè. M vle sa klè. Se ke baraj Pelig, li ka pwodui 54 megawat elektrisite, men pa bliye, li pa t ap ka wouze ankenn tè si Prezidan Dumarsais Estimé pa t fini, pa t kontinye konstriksyon baraj sou rivyè Kano a an 1948. E baraj sa a nan komin Ti Rivyè Latibonit te. Sa vle di, se baraj Kano ki fè distribisyon dlo apati de 2 kanal. Mwen vle pale de kanal mèt riv goch e kanal mèt riv dwat. E pa bliye, lè gen sechrès, fòk gen abitraj ki fèt ant minis travo piblik la e minis agrikilti a pou yo konn kisa y ap bay priyorite. Èske se wouze vale Latibonit lan oubyen se pwodui kouran? Kant sitou, baraj Maryon li menm, premye objektif li, jan m te di nou, se irige tè agrikòl nan rejyon Nòdès ak nan Nò. Nou vle bay jenn gason ak jenn fi mwayen pou yo viv de agrikilti avèk diyite. Tout jèn ki kite rejyon Nòdès la, k al travay kay vwazen, se nan agrikilti anpil nan yo al travay. Sa vle di, n ap kreye kondisyon pou yo tounen lakay yo, pou yo vin nan plante tomat, nan keyi tomat, pou yo vin nan plante kafe, nan keyi kafe, pou yo vin nan plante bannann, nan koupe bannann, pou yo vini nan plante diri, nan koupe diri, pou yo vin lakay yo. San dlo, sa yo pa t ka fèt. Dezyèm objektif baraj Maryon an, se pwoteje zòn ki anba rivyè Maryon kont inondasyon. Jodi a, pwoblèm inondasyon Malfeti a rezoud. Twazyèm objektif baraj Maryon se pwodui anpil pwoteyin ak tout pwason sa yo n a pral elve nan rezèvwa baraj la ki pral gen pwason agogo. Dayè, m kwè genyen ansemansman ki deja fèt, m kwè k ap kòmanse fèt jodi a pou met alven nan lak la pou pèmèt ke pwason kòmanse fèt pou lè w moun bezwen vin peche, ou ka vin chita la avèk bèl kannapèch ou, jan nou wè ti vwalye sa yo k la a, ou vin peche sou lak Maryon an. Katriyèm objektif la, se bay moun nan zòn ki pi pre yo bon jan dlo pou yo bwè. M vle pale de moun k ap viv nan komin Opèch, nan komin Gran Basen ak nan komin Terye Wouj. Baraj Maryon ap kab ba yo dlo pou yo bwè. E sa a, mwen pale avèk direktè jeneral DINEPA a ki la a, ki di mwen ke apèl dòf gentan. Direktè DINEPA a, vin nan mikwo lòt bò a, vin bay kòman sitiyasyon dlo a ye. Pèp la se li, vin pale, vin pale a pèp la. Direktè DINEPA a vin di afè dlo, dlo potab la, paske depi bagay, jan minis Nader sot di a papa, depi bagay se pa mwen, e pa mwen ki kontwole lajan yo, se kòb la ap soti nan men bayè, fò nou konnen kòman l ap fèt, kilè l ap kòmanse, ki sitiyasyon l ye. Direktè DINEPA a, asire w vin bay pèp la, vin di pèp la kouman, ou mèt ale nan mikwo sa a DG. Di moun Gran Basen, moun Opèch ak moun Tèrye Wouj, dlo potab la, kouman l ye? Wi. Prezidan. Mesye, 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 ann tande direktè DINEPA a k ap di nou dlo Gran Basen an, dlo Opèch la, avèk dlo Tèrye Wouj la, kòman e kilè 3 komin sa yo ap gen dlo pou yo bwè apati de baraj Maryon? Direktè jeneral DINEPA. Premye faz la ou te di mwen, prezidan, se te pou n fè vil Gran Basen gen dlo. Se sa k fè ke n te fè yon foraj, nou te ba yon boukannen tann bouyi. Nou fè yon foraj, li ekipe avèk 24 pano solè ki pwodui anviwon 9 kilowat e nou gen yon gwoup elektwojèn ki enstale dèyè do komisarya Gran Basen an de 16 kilowat pou n kapab fè dlo a rive nan rezèvwa de 63 mèt kib la. Aktyèlman, si w wè galon jòn yo, se nan kyòs dlo ke n konstwi nan premyè faz la ke moun yo ap jwenn dlo apati de jodi a. E nou salye Pierre Bernardin Poisson, direktè rejyonal la pou sa. Dezyèm faz la, nou pa otorize pou le moman pou n di ki gwoupman ki genyen apèl dòf pou n achte tiyo avèk akseswa idwolik la. Men, li gentan atribiye deja, n ap tann feu vert. Konbyen tan sa ap pran? DG, se tan ki enterese nou, pèp la bezwen konnen. Sa, pou l pa pouse dan zòrèy. BID sèlman gen pou l bay non-objeksyon a rapò a pou n rele fim lan pou n di se ou k gen pwojè a pou 3,2 milyon dola. Konbyen tan, DG? E m sipoze ke sa ap pran on semèn pou BID ban nou otorizasyon. Si BID ap tande nou la, n ap tann ke w bay non-objeksyon an pou n di fim lan, ebyen fè kòmann tiyo yo pou nou. Ok, nan kòmann tiyo yo, konbyen tan kòmann pou tiyo yo vini epi pou n konnen Gran Basen nan wobinè kay moun yo ka gen dlo? Jeneralman, sa konn pran antre on mwa e 3 mwa pou tiyo yo antre. E lè a, paske se tiyo k ap soti ann Ewòp. Paske nou pa pwodui tiyo an polyetilèn sa yo oubyen. Sa vle di, si m konprann, nan 90 jou, nou ka di rezo ap kòmanse konstwi. Rezo idwolik Gran Basen an. An nou di de preferans, dan 4 mwa, 120 jou, y ap wè travay yo. Men, Prezidan, ban m yon ti okazyon pou m di ke enjenyè kiben yo ap ban nou gwo kout men, paske nou pral konstwi sa n rele yon potabilizasyon. Mèsi, mesye, mèsi, mèsi. Ann tann, ann tande eksplikasyon yo. S on stasyon de filtrasyon ki pral. Sa vle di nou pral trete dlo k ap sot nan lak la. N ap trete l. N ap trete la. M te montre w atant yo ke enjenyè kiben avèk enjenyè ayisyen yo mete pou DINEPA. N ap konstwi stasyon de filtrasyon an, e se stasyon filtrasyon an ki pral ponpe dlo a nan yon rezèvwa de 1000 mèt kib, fè l rive Gran Basen, Pèch avèk Tèrye Wouj a anviwon 17 kilomèt. Tout pwojè sa a koute 7,2 milyon dola, kòb la la. 7,2 milyon dola la. Wi. Men premyè faz Gran Basen an se 3,1 milyon dola w di? Non, non. 3,2 milyon dola se pou achte tiyo yo. Men tiyo sa yo ap pou toule twa. Toule twa vil yo, toule twa komin yo avèk zòn avwazinant yo. Trè byen. Mèsi. Enben mèsi DG. Enben bon. E, Prezidan, Prezidan, Centre-ville Okap apre 15 an ap kòmanse gen dlo apati de 19 me nou pral mete an sèvis premye faz la. E rès yo ap vin apre. Mèsi, mèsi, mèsi DG DINEPA. E mwen tande, mèsi, mèsi gwo. On aplodisman pou DINEPA. On aplodisman pou DINEPA paske Marion, katriyèm objektif Marion an, se bay moun bon dlo potab, sa vle di pou nou pa oblije al bwè dlo sal ankò. Moun Opèch, moun Gran Basen, moun Terye Wouj jodi a pral bwè bon dlo nan wobinè yo. M konprann ke m wè nou pale m de Fò Libète tou ki gen pwoblèm dlo, m a pale avèk DINEPA pou l al gade avèk nou vil o Twou di Nò, DINEPA, fò w fon pase gade pou nou wè ki pwoblèm ki genyen pou n konnen. Senkyèm objektif Marion an se pwodui kouran pou tout moun k ap viv nan anviwònman an. Sa vle di, pou n konprann byen, baraj Pelig, premye objektif li se pwodui kouran. Baraj Marion, senkyèm objektif li se pwodui kouran. Sa vle di se pou m di nou ke ant Pelig e Marion, gon gwo diferans. E mwen swete ke apati de jodi a, konfizyon sa a soti nan tèt tout moun. San baraj Kano, Pelig pa t ap ka wouze 32 mil ekta tè nan vale Latibonit. Si pa t gen baraj Kano, baraj Pelig t ap wouze 0 ekta tè nan vale Latibonit. Tandiske baraj Marion pou kont li, li pral wouze 10 mil ekta tè nan yon premye tan, e nan yon dezyèm tan, li pral wouze 20 mil ekta pou kont li. Li pa bezwen yon lòt baraj ki pou vin marye avè l. Li menm sèl, sèl Marion. Medam, medmwazèl, mesye, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan kat kwen peyi a. Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. M ap pwofite okazyon premye me sa a, ki se jou agrikilti ak travay, pou m adrese m ak peyi zanmi nou yo. M vle pale de bayè de fon entènasyonal yo ak patnè finansye ek teknik nou yo pou m di yo ke baraj Maryon se yon gwo egzanp ki montre bezwen reyèl peyi a. Moman an rive, tout bayè yo, jan Akò de Pari a te di l an 2005, jan deklarasyon Akra a nan Gana, nan peyi Gana, li te di l an 2008, Moman an rive pou nou chita pale youn ak lòt, paske m ap di nou, bagay yo pa ka kontinye konsa ankò. Sa vle di, nou pa kapab kontinye ap depanse lajan epi lajan yo, lè yo depanse, yo pa depanse nan sans ke nou menm, nou ta swete a, nou menm ki dirijan yo. Fòk Leta peyi k ap bay èd yo kapab jwenn yon teren dantant. Mwen ka di nou ke kowoperasyon an gen gwo pwoblèm. Fòk nou pale nan respè. Fò nou pale nan respè youn pou lòt pou ke ansanm nou jwenn bon jan solisyon pou ke lajan k ap depanse sou non pèp ayisyen an ka chanje lavi li tout bon vre. Ann pran legzanp wout Kafou Jòf Ansafolè a. M sot tande minis lan sot pale de wout Kafou Jòf Pòdepè. Men m ap di minis lan, se wout Kafou Jòf Ansafolè. Paske lè m fenk monte prezidan, Bank Entè-Amerikèn de Devlopman, la bid, te gen plis pase 100 milyon dola pou te konstwi wout Kafou Jòf Ansafolè a. E poutan, mwen nan fen manda m, lè apèl dòf kòmanse fèt, etid ap fèt, m wè m ka dòmi deyò, m pran desizyon ak ministè travo piblik pou nou te konstwi Kafou Jòf Gwo Mòn. Lè m wè 2020 rive, m wè nou ka dòmi deyò pi rèd, m pran desizyon pou m konstwi Gwo Mòn rive Rivyè Pandi. Lè m gade 2020 an ap granmoun, sa vle di egwi ap monte mòn, m ap kite dezyèm trimès 2020, m ap tonbe nan twazyèm trimès la, m rele minis travo piblik la ki la a, mwen di l n ap pran desizyon pou nou konstwi Pandi pou rive Pòdepè. Epi se lè sa a, te gon konfli, la bid te deside tou fon apèl dòf nan mwa jiyè 2020 pou konstwi pandi pou rive Pòdepè. E apèl dòf sa a, lè m gade, de lè apèl dòf la ap fèt pou konstwi wout la, wout la ki pou te soti Pandi pou rive Pòdepè, li t ap fin an 2027. Mwen pran desizyon pou m pa dòmi deyò ankò. Nou pran desizyon pou n konstwi Pandi pou rive Pòdepè. Jodi a, nan non pèp Ansafolè a, nan non pèp Senlwi di Nò a, nan non pèp Bono, nan non moun Bèje, moun Lapwent, m ap di Labid, ti monnen sa w te di ke w t ap ban nou an 10 milyon, ou t ap mete sou direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès la, mete l pou mwen tanpri, pou m ka kòmanse travay sou Pòdepè Ansafolè a. Paske nou p ap ka fè l nan apèl dòf. Se an reji l ap ka fèt. Nou gen ekipman pou sa, nou gen bon enjenyè pou sa. Jan nou wè jèn enjenyè ayisyen ki sot konstwi baraj Maryon ak enjenyè kiben yo, nou gen enjenyè nan CNE, enjenyè nan travo piblik, enjenyè nan lame Dayiti ki sou wout Nòdwès la k ap travay. Y ap travay jou e nwi. Ban nou ti rès la. Ti rès la m mande pou pèp la, bid ban m ti rès la ki ret nan kòb wout Pòdepè a pou m wè si m ta fè Pòdepè Ansafolè a. Paske li enpòtan pou mwen, paske l ap difisil pou m kite pouvwa a, pou m wè moun Ansafolè yo pa jwenn wout pou y al lakay yo, pou m wè moun Senlwi di Nò yo pa jwenn wout pou y al lakay yo. An nou antann nou ansanm. Ann nou travay ansanm pou ke lajan an li kapab vini sou kont ministè travo piblik. M vle pale de kont direksyon depatmantal Nòdwès la pou nou kapab konstwi wout Pòdepè Ansafolè a. Paske wout Pandi, m di Pandi ki pou rive Pòdepè a, jan m wè travay yo pati la, anvan 8 desanm, m pa kwè ap gon ti moso k pa asfalte nan kafou Jòf Pòdepè a. M kwè ke tout sa yo, jan m wè wout la pati a, y ap fini. Men m pwofite okazyon an pou m mande tout moun ki nan Nòdwès, pran san nou, paske gen ti pwoblèm. Gen gwo ti pwoblèm. Gwo tèt chaje paske lè m wè wout kòmanse nan bloke, fèt atansyon. Depi nou wè wout ap bloke, gon entansyon dèyè sa. Se pou nou menm, pou nou pran prekosyon pou sa yo pa rive, pou wout Nòdwès sa a pa janm bloke, pou moun yo, pou yo pa dekouraje, pou teknisyen CNE, pou militè yo, pou teknisyen travo piblik yo ka travay. Vizyon pa m, vizyon pa m se pa t pou konstwi sèlman baraj Maryon. Vizyon pa m se te konstwi 12 baraj irigasyon nan 5 an. Pandan manda pa m nan, m ap rive konstwi 3 sèlman. M ap konstwi baraj Maryon, m ap konstwi baraj Latànri e m ap konstwi baraj Masak la. Vizyon pa m se te rive konstwi rezo elektrik nan tout peyi a. Gras ak lajan nou prete nan men Taywann, m ap remèsye anbasadè Taywann nan ki la a pou l remèsye pou mwen prezidan Taywann nan avèk tout pèp taywanè a m remèsye ki rive prete nou 150 milyon dola sa a, m ap rive reyalize gwo rèv sa a. Sa vle di, m ap rive konstwi rezo elektrik nan tout peyi a. Vizyon pa m, se te rive konstwi wout nan tout 10 depatman peyi a. Mwen kòmanse, men mwen swete bon jan sipò bayè de fon entènasyonal yo pou ke prezidan k ap vini apre m nan ka double vitès konstriksyon wout la. Sa vle di, jan mwen menm mwen te di nan Nòdès, m kòmanse fè l. Mwen wè, m te pase nan wo Nòdès, m mande chak moun k ap pale isit la, se pou yo pran pye yo, pou y al gade, paske avanyè, mwen pran machin mwen, m pran on ATV, nou soti Karakòl, nou pase Kacheman, nou pase pa dèyè Sent Sizàn, nou pase Kafou Dipiti, nou tonbe Gwos Wòch, nou tonbe Valyè, nou tonbe Karis, nou desann Mòn Trennen, nou desann Bwadlorens, nou vire, nou pase pa Lagwamit, nou tonbe Sèk a Kavaral. M ap di nou, moun ki enkredil yo, fò yo pa bliye, mwen menm, m se yon moun ki mache nan tout peyi a. Sa vle di wout mwen di ki pou konstwi yo, y ap gen travay k ap fèt sou yo, men yo p ap gentan fini. Paske se yon pouvwa, se yon pouvwa 5 an ke n te ban mwen. Fò n konnen pouvwa 5 an sa a, prezidan k ap vini an, fòk li mete bòt li nan pye l pou l vin kontinye travay k ap fèt nan mòn nan. Paske mwen menm, m ap goumen pou ke Gwos Wòch, li konekte ak Valyè. Paske avanyè, sou 9 kilomèt wout, m fè 6 èdtan. 6 èdtan pou m sot Gwos Wòch pou m rive Valyè, 9 kilomèt wout ke m te sipoze fè pratikman nan 15 minit. Medam, medmwazèl, mesye, pèp ayisyen an, depi lè m rive nan tèt Leta a, mwen fè yon chwa. Yon chwa pou m prezidan tout Ayisyen. Pou m prezidan ni sa ki renmen m yo, ni sa ki pa renmen m yo. Chak aksyon m poze kòm chèf Leta toujou genyen yon sèl objektif, mete tout moun ansanm sou menm tab pou n vanse ansanm nan enterè peyi a. M ap toujou kontinye fè sa jiska dènye jou manda m nan, paske se nan dyalòg mwen kwè. Mwen pa janm chèche konfwontasyon. Mwen toujou renonse ak vyolans. Mwen toujou konsidere tout moun ki nan opozisyon politik la tankou frè m ak sè m ki gen yon sèl manman, manman ni mwen, ni moun ki nan opozisyon, rele Ayiti. Se yon sèl manman nou genyen, nou pa gen de manman. Jodi a, Ayiti ki se manman nou tout, nan yon sitiyasyon difisil. Nou rive nan yon faz kote nou pa gen lòt chwa. Yon sèl chwa nou genyen. Fòk nou pale pou n sove peyi a. On sèl chwa nou genyen nan dènye jou sa yo, se met tèt nou ansanm. On sèl chwa nou genyen nan dènye jou sa yo, se sispann goumen youn ak lòt. Depi nou fin tiye Desalin, nou deside batay youn kont lòt. Peyi a ap viv tout kalamite. Yon pèp ki gen yon gwo moso listwa tankou nou pa ta dwe konnen tout kalamite sa yo. Li pa nòmal pou nou rive nan yon pwen pou anpil moun pèdi lespwa nan peyi a. Nou sispann kwè nan kapasite nou pou n konvèti kriz sa a ki soti pou pote ale nanm nasyon an an opòtinite. Ann chita ansanm, ann travay pou n konstwi on plan. Moman an rive pou n mande tèt nou, kisa nou vle fè ak peyi a? Ki egzanp n ap montre jenès la? Kisa n ap kite pou jenerasyon k ap vini yo? Mwen pa janm sispann lonje lamen m e louvri bwa mwen bay frè m ak sè m yo nan opozisyon an. Peyi a malad, se pitit li sèlman ki ka geri l. Peyi a p ap jwenn tretman nan vyolans. Peyi a p ap jwenn tretman nan kraze brize. Peyi a p ap jwenn tretman nan mete dife. Peyi a p ap jwenn tretman nan kidnaping. Peyi a p ap jwenn tretman nan fè manti sou lòt. Nou eseye tout bagay sa yo deja. Yo pa bay rezilta. Yo mete nou kote nou ye la jodi a. Yon sèl bagay nou poko fè, yon grenn nou poko fè. Se chita pale yonn ak lòt pou n monte yon plan devlopman pou 25 pwochen lane k ap vini yo. Nan diskou premye janvye a, mwen te di ane sa a se ane referandòm, eleksyon ak elektrisite. Nou tout konsyan ke dirije peyi a ak konstitisyon sa a, konstitisyon 1987 la, enposib. Ebyen, an nou met tèt nou ansanm pou n chanje l. Konsèy Konsiltatif Endepandan an mete deyò yon premye tèks. Fè deba sou li. Korije sa ki dwe korije ladan l. An nou chèche yon konsensis pou n chanje sa ki dwe chanje ladan l. M ap repete ankò yon lòt fwa. M ap di nou sa ankò yon lòt fwa. Se pa konstitisyon Jovenel Moïse. Mwen p ap kandida, m repete l ankò, nan pwochen eleksyon k ap vini yo. Men mwen vle wè yon Ayiti ki gouvènab. Mwen vle pou dyaspora a gen tout dwa ekonomik li, dwa sosyal li, dwa politik li ke nouvo konstitisyon an ap ba li. Mwen vle jenès la patisipe aktivman nan zafè politik peyi l. Mwen vle pou dwa fanm yo respekte, pou medam yo ka patisipe nan aktivite peyi yo. Ayiti gen 58 prezidan k pase ladan l. Yon sèl fanm ki te prezidan, e se yon prezidan pwovizwa l te ye. Sa vle di tout lòt fanm yo, tout lòt prezidan, je dirais, ki te al nan eleksyon yo, se gason ki te genyen eleksyon sa yo. Poukisa nou pa ka bay medam yo ankadreman pou yo menm, pou yo kapab vin sa yo vle anndan peyi a? Pou gen plis fanm nan palman an, nan meri yo, nan ministè yo, nan tout enstitisyon nou yo. Mwen vle pou gen ekilib ant 3 pouvwa leta yo. Mwen vle pou peyizan yo jwenn bon jan ankadreman, paske ces oubliés de la République, moun sa yo, yo te bliye nèt yo. Moun yo konsidere kòm tèt kanal, moun yo konsidere kòm gwo zòtèy yo, moun sa yo jodi a, fòk yo gen ankadreman. Men avèk konstitisyon 1987 sa a, pa gen jan peyizan nan peyi a ka jwenn ankadreman. Mwen vle pou Leta pa tounen yon Leta peze souse jan l ye jodi a. Leta dwe on Leta sèvitè, on Leta ki la pou sèvi pèp la. Leta sa a nou gen jodi a, Leta sa a w ap dirije la a, se yon Leta peze souse, se yon Leta predatè, se yon Leta degrenn gòch. Fò Leta sa a chanje pou l vin sèvi peyi a. E jan l ka chanje, se lè nou pran desizyon nou menm pou n chanje konstitisyon an. Nou pa gen lòt chwa, se yon sèl nou genyen. E on moun ki pa vle, on moun ki pa vle nouvèl konstitisyon an, ou gon sèl chwa tou. Al di non nan referandòm nan. Ou gen dwa di non. Se pa tout moun ki la pou di wi. Men, se demokrasi. Lè nou pa jwenn konsensis antre nou, se le souvren ke w bay tranche. Nou pa ka jwenn konsensis sou zafè konstitisyon an. Palman an, senkantyèm lejislati a fè katran, li pa jwenn konsensis sou on chanjman konstitisyon. Jodi a, mèt peyi a rele pèp ayisyen an, souvren an rele pèp ayisyen an, se li menm pou n bay tranche, se li ki pou di èske l vle on lòt konstitisyon oubyen non. Nan fen ane a, Konsèy Elektoral Pwovizwa a ap gen pou òganize eleksyon pou renouvle pèsonèl politik la. Mwen menm m di tout moun sa, m pa t janm vin kenbe pouvwa etènèl. Dayè, se sa k fè nou wè depi m monte prezidan se travay m ap travay, paske m te konnen yon jou rezilta travay yo te gen pou yo pale poukont yo. M sonje an 2017, Fen 2017, debi 2018, tout nèg t ap pale, m te tande yo te menm fè yon mizik sou mwen. Enben jodi a, men manti m t ap bay yo, men Marion papa. Men Marion, men manti yo, men yo. Marion. Santral elektrik Okap la, men manti yo. Santral elektrik Kafou a, 60 megawat la, men manti yo papa, men yo. Valyè ki elektrifye nan mòn nan, men manti yo. Wout Kafou Jò. Jodi a fò w gen kouraj, ou menm ki t ap di sa, vini pou w vin jwenn mwen. Si w pa kontan, pa anbake, si w pa kontan vin jwenn mwen pou n kontinye travay pou peyi a, pou n fè pi bon bagay pou li. Pa gen anbake. Pa bliye, yon sèl fason pou yon moun gen pouvwa mesye, mwen di nou sa reveye nou, yon gwoup nèg nan Pòtoprens k ap rele m nan telefòn, pa rele m ankò pou zafè ti pas kout la, m pa ka fè pas kout avè nou. Se avèk moun sa yo m ka fè pas kout ak mèt bagay la, pèp la. Pa rele m ankò tanpri. Pa eksplike m ke peyi a pral kraze si m pa ban nou bagay la. Men mèt li men. Kòmanse touse ponyèt nou pou n al pran bagay la. Bagay lou a. Men l la, men l bò kote moun ou pa wè l. Li pa ka woule l kare. Mèt li se pèp ayisyen an e sèl jan pou nou, pou mèt li bay li se eleksyon. Fen ane a pral gen eleksyon, sa vle di k ap kòmanse nan twazyèm trimès ane 2021 an pou l fini nan fen ane a, eleksyon pou vin gen depite nan peyi a, pou vin gen senatè, majistra, kazèk, prezidan anndan peyi a. Se eleksyon, pa gen kesyon de ti pas kout mesye. Si nou konnen lòt prezidan nou konn nan reyini avèk yo pou di yo mesye, o prezidan, peyi ap kraze si w pa degaje w pou fon jan, fon sakrifis. Pa gen sakrifis ki twò gran pou Ayiti mesye. Sakrifis ki twò gran pou Ayiti a, se travay. E se ladan m ye. E nou wè l twò gran, e se li m fè. Sa vle di nou menm, se e 9 mwa m rete wi mesye. Ki sakrifis ki twò gran pou Ayiti? Se ban nou ti bagay la, epi m ale. Bon, e lè m ale? Sa n ap fè avèk santral elektrik k ap konstwi yo? Moun Okay k ap tann kouran yo? Moun Jakmèl k ap tann kouran? Moun Senmak k ap tann kouran? Moun Pòtoprens k ap tann kouran yo? Sa n ap fè avè yo? Bon nou di m, mwen menm mwen m ap m pwofite okazyon an pou m di nou yon lòt fwa ankò, yon sèl fason ke w ka rive dirije peyi a, se nan sa k demokrasi. Demokrasi se nan eleksyon. M pa wè okenn kote nan konstitisyon peyi a, m pa, ban m ki kote nan konstitisyon an li prevwa tranzisyon mesye? Bon, nou menm ki devan m nan la, sa n vle, eleksyon ou tranzisyon? Ki sa n vle? Ah bon. Ah, sa n vle? Ah bon. Sa vle di, di mesye, di 14, 15 nèg, se 14 ak 15 towo ki bezwen tranzisyon an, pale avè yo, di yo sa yo bezwen. Antouka mesye, m kwè nou tande, nou tande, sispann pale dafè de bagay nou konnen nou renmen an. Sa ki fè nou rich, sa ki fè nou separe peyi a nou, a nou 6, 7, chak tan on prezidan vini, nou kouri dèyè l, nou fè l pè pou l ale pou l lonje peyi a ban nou. Mesye m di nou sa, nou wè kontra k koupe yo, yo koupe nèt! Kontra sa yo pap janm gen yo nan peyi a ankò. Jamè. Si se yo, tande, si se zafè koupe kontra a, se li ki fè pou peyi a boule, m tou di nou sa. Kòmanse chèche dlo, mwen menm se bokit dlo a k bò kote m, m ap etèn dife a. Men m ap kontinye chèche tout kote gen ti rès. Si w gen yon ti rès nan men w, pa fè bouch mwen long pote l ban mwen, paske m ap rive sou ou. Paske men ni, menm on tablo la, Prezidan, kote ti rès pa Twou di Nò a ak je m Twou di Nò? Sa vle di, fò m al chèche ti rès la nan men w pou m pote l bay Twou di Nò. Sa vle di, ou menm ki te fè vi w, ou konprann se pran peyi a, nou 5, 6, epi nou konprann Ayiti cheri se pou nou an, bagay sa fini. Dayè mwen di li, tout moun konnen m se yon antreprenè, sa vle di m se yon moun k abitye ak lajan. M se yon moun ki konn sa sa vle di itilize kòb. M pa ka rayi moun ki gen lajan. M gon pakèt zanmi ki gran nèg. M gon pakèt zanmi k ap travay di. Men on nèg ki deside sèl kliyan w genyen se Leta, m tou di w sa, n ap koupe sa. Nèt! Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa ankò menm. Mesye ban m di nou byen. Dayè ban m di nou, si se sa m wè nou rete nan Pòtoprens, nou pwograme chak jou yo, m ap di nou sa, vini nou chita ansanm pou nou mete kalm, pou nou jwenn serenite nan peyi a. Mwen di nou sa, sispann fè pwogramasyon sa yo, paske mwen menm, m ap tou di nou, lè m tande nèg yo di m, a, prezidan, o, gen gon 7 tou palè a k ap fèt la, m di non, yo menm y ap travay, se pwofesyonèl yo ye. Mwen menm, lè yo fin fè 7 tou a, di m pou m desann travay mwen menm, paske m al travay tou. Depi yo fin, alò m di yo sa, mwen menm, se travay m ap travay. Ou menm, travay pa w si se fè 7 tou palè. Travay pa w si se kidnape moun. Travay pa w si se kreye ensekirite nan peyi a. Mesye dam kidnaping yo, m ap di nou sa, n ap travay pou nou rive sou nou, paske gen de gwoup, gen de antrènman k ap fèt nan peyi a la a. Mwen konnen ke y ap travay pou yo rive sou nou, paske bagay yo p ap fasil, gen bon teknoloji k ap mete, e gen anpil nan kidnaping yo, tout moun konn se kidnaping politik ke yo ye, tout moun konn sa. Sèt istwa pou nou rete nan benyen kache lonbrit la, se nan pa pale m pa pale ki te fè pèp la te manke manje m. Jodi a, m pran desizyon depi 15 oktòb 2019, menm jan ak Tele Ginen m di bagay yo jan yo ye a. E pa mwen y ap manje ankò. Kidnaping yo, 80 pousan nan yo se politik. CNDD a ki la a, si yo pa di sa, se nan ipokrizi yo ye si yo pa di nou sa. Jodi a se pou pawòl yo pale, se pou yo di a, an nou kidnape entèl, pèp la ap leve, pou pèp la leve, an nou kidnape entèl pou pèp la leve mesye. Pèp ayisyen an pa egare. Yo pa egare ankò. Je yo klere kounye a mesye. E yo gen on lidè, men l kanpe devan yo, prezidan yo te vote a, moun ki la pou goumen pou yo a, moun ki kanpe, ki touse ponyèt li pou goumen avèk nou an mesye, men l la. Li pa egare ankò. Si nou bezwen pouvwa, òganize nou mesye, mete kalm nan peyi a. Sispann bay kidnaping nan mwen. Paske fò n pa bliye, nou sonje an 2013 kisa k te pase? Nou te mete men nan kòlèt yon gwo nèg k ap kidnape moun. Jodi a nou prèske rive sou ou. Sispann. Se mwen k di w sa. Lè sa a, m a tande gen pèsekisyon politik, m a tande gen plenyen. Men mwen menm nou konnen m, se kiyè bwa m ye, m pa pè chalè. Nou konnen m deja. Si m goumen avè nou pandan 4 an 3 mwa, e pa ti 9 mwa k rete a m pa ka goumen avè nou. Sispann. Fò n sispann. Peyi a mande lapè. Peyi a mande viv ansanm. Peyi a mande tèt ansanm. Ayiti bouke. N ap fè l depi lontan. M sonje on prezidan rive prezidan an 1990, 91. Li pa menm fè 7 mwa, koudeta. Li tounen 2004, koudeta. Bagay sa fò l sispann nan peyi a. Afè voye ale a, mwen lè m prale, m ap tounen nan peyi m mesye, m di nou sa. M di nou l, e nan peyi m m ap tounen. Pase m pa gen kay deyò mwen, m pa konn pèsonn nan lòt peyi. Se Ayiti, se la m gen kay mwen, se la m viv, moun Nòdwès yo m cheri, moun Nòdès, moun nan Nò yo. Sa vle di m ap tounen lakay mwen. E tout kote m ap travay, kote Grandans, Sid, Sidès, Nip, m pa bliye nou. M konnen moun Sidès yo, nou gen anpil pwoblèm. Moun Gran Gozye yo, moun Mapou, moun Tyòt, moun Ansapit. M konnen moun Fon Vèrèt yo, wout la pa bon. Mwen konnen wout pou soti Fon Parizyen pou rive Ansapit la mal anpil, anpil, anpil. Men m ap pwofite di nou, Demand ke m fè atravè Bank Mondyal, gon amelyorasyon k pral fèt de Tyòt a Ansapit. Mwen menm, m gen pou m fè yon vizite wout la, pou m vin gade kisa, menm si se ta kèk bouldozè, minis travo piblik la, nou ta chèche yon jan pou n wè, pou soti Fon Parizyen an, pou rive Fon Vèrèt, ki amelyorasyon n ta ka bay, paske se 26 kilomèt wout li ye, li pa long. Men bagay yo pa fasil. Jan minis Nader sot di l, mwen konprann endiyasyon minis lan. Nou wè li mande nou padon. Men se pa padon l ta mande nou. Se paske sa l anvi fè yo. Kòb la, lè kòb yo bay pou fè travay ann Ayiti, pwosedi yo twò long. M mande frè m, sè m yo ki nan òganizasyon entènasyonal yo, tankou la BID, tankou Labank Mondyal, tankou Linyon Ewopeyèn, ki kab ban nou kout men, gade pou nou wè si n a aleje pwosedi yo, si gen kèk travay ki ka fèt apati de direksyon depatmantal travo piblik yo. Paske nou gen ekipman yo deja. Nou bezwen anpil ankadreman, nou bezwen mwayen pou nou mete kabiran nan yo. Nou bezwen mwayen pou peye enjenyè, peye teknisyen yo, lè mwa a rive pou n peye yo. Se sa nou bezwen. An nou mete men ansanm, jan minis lan sot di l la, lè w soti Enri pou rive Vodrèy, wout la an movèz eta. Bon, an n di kounye a pou rive Kafou Plèn di Nò, fò n travay pou n konstwi l. Men, la BID, Labank Mondyal, pa bliye nou. Anvan m fini, m p ap pa pale de santral flotan, paske premye fwa n ap pale de sa. Nou wè lak la ki gwosè l ye, gen posibilite sou lak sa a, ou ka mete yon santral solè sou lak la. Se sa yo rele yon santral elektrik flotant. Lak Maryon an ka pran yon santral flotant jiska 60 megawat. Lak Pelig la ka pran yon santral flotant jiska 300 megawat. Se sa m vle pou n konnen. Sa vle di movèz desizyon, pa egzanp, lajan ki depanse pou te repare santral Pelig la, plis pase 100 milyon dola, jodi a, si se mwen ki t ap pran desizyon sa a, m pa t ap repare santral Pelig la. Tout moun pral di, oo, men m pa t ap repare l. M t ap konstwi yon santral solè 100 megawat sou lak Pelig la ak lajan sa a. M pa t ap repare santral la. Santral la, m t ap kite l kòm yon moniman, li gen 50 an deja. Lè moun te bezwen vin vizite, nou t ap di l men l la a, men m t ap repare, m t ap konstwi yon santral solè sou lak Pelig la. M pwofite okazyon an pou m di konseye ann enèji m, Doktè Calix, pou l chèche pale avèk antrepriz sa yo. M konnen gen yon antrepriz fransèz ki fenk genyen yon apèl dòf pou zafè kouran ke nou pral bay, paske pa bliye moun Nòdès, lè nou wè m fè santral Fò Libète a, se yon boukannen pou tann bouyi, paske vrè kouran an, li pral soti don gwo santral solè ki pral fèt sou do pak la, ki pral mezire, li pral gen yon kapasite de 12 megawat, plis nou pral marye l avèk yon santral gaz natirèl. Sa vle di tout santral dizèl nou wè m ap mete la yo, nan yon tan ki trè kout, yo pral chanje pou yo vin de santral ki fonksyone o gaz natirèl. Sa vle di pou pri kouran an nan Nòdès vin bese tou, paske pri kouran an twò chè nan Nòdès jodi a. E n ap travay pou ke moun ki pran desizyon pou fè endistri nan peyi a tou, pou yo gon kouran a bon mache, on kouran konpetitif ki pou pèmèt yo kapab fè endistri nan tout depatman peyi a. Pa egzanp, depatman Nòdès, kote konpayi sa a ki genyen apèl dòf ki te bay pou elektrifikasyon komin Wanament, m vle pale de Wanament, Ferye, Fò Libète, Terye Wouj, Gran Basen, Opèch, Sent Sizàn, Twou di Nò, Karakòl, Limonad, Katye Moren. Konpayi sa a ki gen apèl dòf sa a, li pral elektrifye tout komin sa yo e santral la s on santral miks ki pral mache ak solèy, ki pral mache nan premye tan o dyezèl, nan dezyèm tan o gaz natirèl e pri kouran an, jan m sot di l, li pral bese. M ap di tout agrikiltè, tout agrikiltèz, tout travayè, travayèz, tout sendikalis bòn fèt. M ap di tout moun bòn fèt paske premye me a se fèt agrikilti ak travay. Mèsi ak tout moun ki te fè deplasman pou vin jis Gran Basen pou inogire baraj sa a avèk mwen. M ap di mèsi a chak moun ki nan fason pa yo ede nan konstriksyon baraj sa a. San nou, rèv sa a, gwo rèv sa a, pa t ap posib. Fò m di nou, Maryon s on rèv ki vin yon reyalite, men se gras a akonpayman pa nou, se gras a èd pa nou. San nou, rèv sa a pa t ap posib. Mèsi anpil, yon lòt fwa ankò, bòn fèt agrikilti ak travay, ke Bondye beni Ayiti, ayibobo pou Ayiti. Mèsi anpil. Mèsi mesye le prezidan. Mezanmi, moun Gran Basen, moun Maryon, ofisyèl ki la a, fò m tande non yo pou prezidan repiblik la. Fò m tande non yo pou prezidan Jovenel Moïse. Kote ke gwo travay sa a, gwo selebrasyon lavi ke nou t ap fè jodi a, jan mwen di l lan, se nan vizyon l, se nan lide l, se nan kouraj li, nan tenasite l ke li sòti. Mèsi anpil a tout moun ki te vin patisipe lan gwo selebrasyon sa a. Nou pral tèmine, n ap mande pou tout moun rete. Avèk Desalinyèn nan, jan ke n te kòmanse a, n ap fini seremoni an avèk drapo peyi a. Nou pral salye drapo peyi a avèk madam Lucnise, madam Lucnise Charles de Trou du Nord. Madam Lucnise Charles de Trou du Nord, se li menm ki pral salye, ki pral salye drapo peyi a pou nou. Answit, Prezidan Repiblik lan, akonpanye de Premyè Dam nan, akonpanye de Premye Minis pou yon ti bout tan, minis yo, envite espesyal Prezidan an, ki se Minis Agrikilti Repiblik Dominikèn, Anbasadè Kiben an, yo pral efektye vizit baraj la e sitou yon ansemansman. N ap mande pou tout moun mete men debou, retire chapo nou, nou pral salye drapo peyi Dayiti. Ki bon. Mete kibòn la deyò. Bon, chante, vas-y, vas-y, a cappella. A cappella. Nous allons chanter l'hymne national de la Dessalinienne. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sang, soyons seuls. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, pour les aïeux, pour la patrie. Des chants joyeux, des chants joyeux. Quand le chant fructifie, l'âme se fortifie. Des chants joyeux, des chants joyeux pour les aïeux, pour la patrie. Des chants, des chants, des chants joyeux pour les aïeux, pour la patrie, pour le drapeau, pour la patrie. Mourir est beau, mourir est beau. Notre passé nous crie, ayez la Mourir est beau, mourir est beau pour le drapeau, pour la patrie. Mourir, mourir, mourir est beau. Pour le drapeau, pour la patrie. Mèsi, Madam Charles. N ap di tout moun ki te patisipe ankò yon fwa mèsi. Mesye le Prezidan, Madam la Première Dame, Mesye le Premye Minis AI et les invités spéciaux, bonne visite du barrage Marion, que Dieu nous donne la force, l'énergie pou nou kapab konstwi plizyè lòt ankò. Mèsi anpil tout moun. Remix! Anonse a sitwayen ki fè vole machin. Genyen yon sitwayen talè a ki te vin kote l, li di li pèdi kle machin nan. Ebyen, jan ke moun Nòdwès di l la, se nan Nòdwès ke l ye, ebyen li pèdi yon kle machin nan la. Kle machin nan la. Yo jwenn li pou ou, e sitwayen djanm nan. Mèsi anpil. Mèsi sitwayen djanm nan.